Qu'est-ce qui se passe dans la sécurité au Palais National? Sekirite prezidan an danje? Sa k gen ankò? Sa k genyen? Aprè manje yo pa ka manje, sa k gen ankò? Ah, gen pwoblèm. M konnen yo te gen pwoblèm manje. M pa konn kisa Dimitri Herard pral fè. M pale a 3 ajan USP, USGPN, egalman 4 team, donk ki nan Palè Nasyonal. Pèmèt la tout, palè a tankou yon zòn ki dezète. Menm chen pa la ankò. Palè a tankou se yon zòn ki dezète. Se kòm te ka di w ke nèg yo genlè panse ke, kòmsi nèg yo konnen ke Jovenel Moïse nan fen manda l, palè a tankou se yon kote ki dezète. Kantite sekirite, yon bagay grav wi m ap di maten la. Men fò m di l paske si m pa di l, li p ap korije. Kantite sekirite ajan ki te nan palè a, li redui. Selon ajan ke m pale yo. Atansyon. Mwen di w sa. Non, men atansyon. M di w se yon bagay grav ke m di maten an la. Men ou di li redui. Ok. Kantite sekirite, selon ajan m pale avè yo a la, li redui o nivo di palè nasyonal. Ah ben, si l redui, e la kesyon an ye, se lè w di l redui a. Si l redui, se chèf yo ki redui an. Se responsab yo ki diminye nonb de sekirite. Oubyen èske nèg yo fè, nèg yo, m te ka di w, se kankou yo pa voye w lekòl, ou pa al lekòl. Èske nèg yo. Èske se rebelyon? M pa konn. Èske se, non, men lè sa se pa redui li redui. Ou wè sa m di w la wi? Si li redui, se chèf responsab yo, Dimitri, alò, Cyril. Wi, byen, byen. Alò, m pa konnen, se yon prezidan ki deside mesye yo twòp, yo diminye nan kantite, se lè sa l redui. Mentnan, si nèg yo atache a palè nasyonal, nèg yo chwazi pou yo pa vini, pa redui, li redui non. Trè byen, trè byen. Li se yon fòm de rebelyon. Ah! Ok? Alò, se sa m fè. Sa se premye bagay, madanm, mesye. Se la pou chèche konprann. Dezyèm bagay. Nèg yo pa manje nan palè a. M kwè nou te poze pwoblèm sa deja isi a. Yo pa manje paske pa gen manje oubyen paske palè pa ba yo manje. Tande mon frè. Nèg yo pa manje. Non mesye pa gen manje. Yo te konn ba yo 3 manje. Mesye èske nou sonje depi kilè m ap pale de bagay sa isi a? Nèg yo pa manje mon frè. Pa gen, yo te konn ba yo manje 3 fwa pa jou. Nan palè nasyonal. Yo vin redui yo a 2 fwa. Yo vin rive kote yo koupe manje a nèt. Ou sa vle di sa? Ou aje kounye a oblije ap kite palè a pou al soti deyò al achte manje. Refòmile nouvèl la se pa Joseph. Sekirite prezidan an danje monchè. Non, se pa Joseph bon wi. Nan palè nasyonal, responsab palè nasyonal oubyen responsab sekirite yo pa bay polisye yo manje ankò. Trè byen, nèg yo pa manje. Te gen yon madanm ki te konn bay manje, madanm nan pa bay manje ankò. Yo koupe sa, yo koupe afè manje a. Donk gon pwoblèm. Non, nan bay manje se lajan nèg y ap fè. Se kiyès, se moun ki gen kontra nan men nan. Menm jan l te ye pou kesyon inifòm nan m te pale isi an. 4 team te san inifòm. Lè nou te vin pale bagay la, yo pa, yo koud kèk bout twal, yo fè yon mouvman, yo ba yo l. Atèl pwen prezidan te mande mesye, bon kòman nèg sa yo fè sal konsa? Kòmsi prezidan pa okouran? Non, non, men prezidan yo menm kòb la debloke. Non, prezidan pa nan. Li gen okouran. Prezidan pa pral veye rad sou moun. E pa prezidan, se chak inite yo gen yon chèf nan tèt yo. Chak inite yo gen yon chèf. Prezidan pa veye rad sou moun, sou polisye. Polisye pa gen rad, li pa prezidan. An men ke li pa prezidan vre monchè. Oh, men o nivo di direktè jeneral de la polis nasyonal Dayiti, fò se DCPA a avèk DCA ki pou degaje yo pou konnen eta polisye yo. Donk, prezidan pa okouran si polisye ki nan palè yo pa jwenn manje ankò. Li gen dwa pa konnen. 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 Paske manje a se chèf de chak inite yo, se yo ki rezoud, se yo menm ki gen an chaj bagay sa. Lòske prezidan pa konnen kisa sa vle di. Sa vle di se yon bagay mesye responsab sekirite nan palè, responsab polisye yo, se yon bagay yo fè kont le prezidan de la repiblik. Konprann sa m di a? Si prezidan an pa okouran pou diminye, si prezidan an pa okouran pou koupe manje, enben se yon bagay ki fèt kont le prezidan. Li fèt kont le prezidan. E prezidan an dwe pran desizyon nan bagay sa. Men se klè, pèmèt la tout. E se de bagay grav wi n ap pale maten an, madanm mesye. Li trè grav, kòman on ajan. Bagay grav n ap pale maten an, n ap pale de sekirite de prezidan. De prezidan de la repiblik. De la repiblik. Li oblije ap kite palè pou l al achte yon plat manje deyò. Mesye! Bon, epi nan, bandi te ka touye l, wi. Men ki yo fè pa ka touye l lan? Bandi te ka touye l, li te pale pou la soup la manje deyò. Bandi kapab, te kapab asasinen l, wi, madanm, mesye. Sa se, sa poko anyen, Louko. Louko, sa poko anyen. Lòske w koupe manje, mesye, se yon bagay grav n ap di la. Madanm, mesye, nou nan kesyon sekirite. Ou pouse polisye yo revòlte kont le prezidan. Nòmalman, monchè. E si polisye a okouran ke sekretè jeneral Palè Nasyonal di ke lajan an toujou debloke, debloke. A, pwoblèm pi rèd. Il faut ke polisye sa yo ta fè yon leve kanpe kont responsab yo. A ben, o final, se o final, nan palè a nan kacho. Ekoute, madanm, mesye, ou ka wè prezidan debake nan palè a epi yon grenn maten epi nèg yo yo pote zam sou li. Men se sa, se sa, se sa rezilta ap ye. Fristrasyon. Ou ka wè prezidan an debake nan palè nasyonal epi yon polisye fizye l. Fristrasyon paske li pa konn eta konsyans polisye a. Li pa konn nan ki nan ki sa li ye, ki sa l ap viv, kòman l ap viv, madanm mesye. Donk men sitiyasyon peyi n madanm mesye. Nan moman n ap pale a la, kantite de sekirite yo redwi o nivo di palè nasyonal. Epi ajan USP, USGPN yo pa jwenn manje. Kòmsi prezidan. Katim pa manje. Prezidan gon chèf kabinè. Yo pa jwenn manje. Li gen sekretè jeneral palè nasyonal kòmsi bagay sa rive jiske la. Yo rantre nan tout. Manje konn gaspiye gagote le palè wi. Gen de nèg ki konn nan ki konn lakay yo ki pran randevou. Depandaman de akwentans yo avèk chèf yo. Se nan palè yo manje chak jou wi. Gen de fanmi se nan palè yo manje wi. Fanmi polisye, fanmi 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 Palè pa gen dwa pa gen manje. Palè pa gen dwa pa gen manje. Pi lontan, pi lontan ke sela, e se te yo te konn se te kabrit yo te konn ba yo bèf, ba yo tout. Bèl bagay, bèl bagay. Bèl bagay wi. Gran manje. Yo vin kounya, mesye. Bagay la redi avèk yon moso poul. Yon moso poul. Sa w konnen. Gen defwa se denn. Sa w konnen nèg la chwazi konpani alò restoran defwa l gen madanm ni ki fè l oubyen yon fanmi l, li pote kontra a ba li, epi sa w tande a, yo bay sa. Ou ka toujou bay, ou ka toujou bay moun pa w kontra. Ou ka toujou bay moun pa w kontra. Men, ekoute, tretman polisye yo, fòk li, fòk li fèt alalèt. Si w nan palè nasyonal ou pa alèz, ki bò w ap alèz ankò kòm polisye, mesye? Men sa pa egziste. Epi sa, sa n ap di la, e pa yon bagay ki menm dwe egziste non. Mwen di w se yon bagay grav ke m pale maten an. Mwen di w se yon bagay grav ke m ap pale maten an, madanm, mesye, si w t ap nan tele pa. Men fò n pale l pou jisteman pou ka rive nan zòrèy moun ke li dwe rive. Paske m pale avèk 3 ajan, ok, ki nan palè nasyonal, madanm, mesye. Donk la situation est très grave. Ok, ann ale. Parlant de situation très grave. Nou nan volè sekirite a. Nou nan volè sekirite a la. De polis la maten an. Nou kesyon. Louko. Talè, Ezayi. Wi. Koute. Kanmenm n ap pale de palè nasyonal. Wi. E Ezayi se youn nan moun k ap konprann sa rapid. Paske mwen menm, mwen pase e prèske dezan nan Palè Nasyonal. Ok. Bon, wi, avèk, ekoute, avèk Enex. Koute, Louko. Avèk Privert. Kòman pou sistèm nan ekate prezidan an, pou tout bagay sa pase, pou yo pa gen enfòmasyon an, pou yo bloke l bonè? Se pa posib, monchè. Koute wi! Gen pwoblèm. Pou chèf kabinè, sekretè jeneral palè, m pa vle pale menm de administratè, sistèm ki nan palè, kòman pou enfòmasyon an trè to ou pa okouran? Kòman ou fè pa okouran? Gen pwoblèm menm atè tout. Èske ou konnen ke palè tou, palè vid, sa di pa menm. Menm ti pèsonèl la, yo pè bagay. Non, bagay vid. Afè bagay kowona, plis ou konnen fen manda. Ensekirite. Ensekirite. Mesye, palè nasyonal wi. Moun pa wont nèg ki bò palè nasyonal pa gen kounye a non. Mesye! Non monchè, lontan, lontan gade ou jan m pral nan palè. Kounye a bagay pa konsa, nou pe pa di la tout. Ezayi. Ok? Si l pa kay Jovenel, l ap di w m pral kay prezidan, sa se yon lòt bagay. Ok? Non, men, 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 ekoute, bon, kòm se yon. M pa konnen de kisa nou vle pale. Depi w rive nan fen manda pèmèt la tout, li pa janm twò dife, li pa janm twò diferan. Depi w rive nan fen manda prezidan, li pa janm twò diferan. Antouka, nou ap n ap toujou rete nan kesyon sekirite. Sa k pase maten an nan akademi polis la, Esaïe César? La situation est très tendue au niveau de l'académie de police. Nan moman n ap pale a la wi. E compte tenu. Sa w di m la a? Nan moman la wi. M panse gen anpil pwoblèm anndan peyi a. Nan moman n ap pale a la, pwoblèm nan akademi wi. E pwoblèm o nivo de lakademi. Akademi de polis la la wi. Avèk e de polisye yo te konvoke de l'UDMO. yon ventèn de polisye de l'UDMO, paske gen de nouvo materyèl ki pral rive. Wi. E se sa yo te fè yo konnen, y ap pral pase 2 jou. E selon mesye yo, yo di ke yo pa t konnen yo pral pase 2 jou, olye de yon jou, se yon mwa. Ok. Yo pral pase nan fòmasyon. Wi, paske lapolis, ou se m te bay enfòmasyon la, lapolis gen de nouvo ekipman. De nouvo ekipman. De nouvo ekipman, donk kounye a, mesye udmo sa yo pral pran fòmasyon. Fòmasyon. Yo konnen kijan yo kapab manipile, manyen ekipman sa yo, mesye yo move kou kong. Paske yo pral konsilte yon mwa. Yo pa konnen si se pou yon mwa yo pral la. Ok. Pou yo pran fòmasyon. Mwen menm pèsonèlman, m pa gen kòmantè m pral fè sou li. Ok. Pa rapò avèk Mwa twòp oubyen? nivo dosye a ye a. Sa vle di ke sa li ye a, se otorite yo ki konnen egzakteman. Kisa li ye? Se lajan pou nèg yo pèdi yèm, epi mete yo konfòtab. Li pa bagay la pou fè. Kisa li ye ankò? Sa vle di ke sa pou l ta ye? Y ap eseye jwenn yon Lajan ba nèg yo pou bay nèg yo kòb yo, pou yo bay fanmi yo, pou mwa fè deyò. Menm senp ke sa. Mwen panse osi senp ke sa. Wi. E sa li ye ankò? Te gen ti pwoblèm anndan akademi an, men nan moman n ap pale la, se ke genyen e nèg yo te bezwen jwenn avèk Léon Charles, avèk direktè jeneral la. Pou moman m ap pale avè w la, m pa konn si yo te gentan jwenn avèk, si direktè a gentan la nan akademi an. Men lesansyèl, un fait est clair, se ke te gen yon mouvman leve kanpe. Ok? O nivo de lakademi. Enben, ann sonnen klòch la. Mesye Léon Charles, direktè jeneral de la polis nasyonal Dayiti. Mesye Udmo bezwen w an ijans nan akademi de polis la, paske gen pwoblèm. Yo pa t konnen si yo ta pral fèmen pou yon mwa pou fòmasyon, paske yo te di yo se 2 jou. Donk yo bezwen w la, prese prese, Mesye Léon Charles, degaje w, fè tout sa w konnen, debake nan Akademi de la Police Nasyonal. Nasyonal. Alò, fòk nou di ke mesye Udmo yo trè detèmine. Se pa sa l ye? Ou wè, an depi de tout pwoblèm ki posib. Wè, nèg yo, nèg yo sou sa. Nèg yo detèmine pou yo travay. Mezanmi, anndan Leta, mesye dam anndan Leta. Konsèy nou nan maten deba sa n ap bay. se ke Léon Charles prale wi la, rapid la wi. Li prale wi la. Wi, li oblije ale. E m panse ke li enpòtan. Alò, li pral nan akademi an. Wi, li pral nan akademi an. Li enpòtan pou ke nou pote soutyen a mesye yo. Tande non, pale de ale. On minit. Yè gon nèg rele m di m non, Jovenel prale dimanch. M di ale kibò? Monchè blan gentan ba l on viza, l ap kite pouvwa. Kòman yo ba l viza l pral kite? Nèg isi. Pou nèg la kite pouvwa pou on viza? M bay anvlòp mwen kounye a. Li ka al lakay li. Pandan peryòd lòk, peryòd peyi lòk la. Mezanmi, nèg k ap rele nan telefòn, prezidan prale samdi, prezidan prale dimanch. Yo ba yon jou. Non, fò mwen di w ke te gen anpil rimè e pandan wikenn nan, yonn ki konsène Jean Bertrand Aristide sou eta de sante l, epi yonn sou depa jisteman prezidan Jovenel Moïse nan dimanch. Pou kite pouvwa. Wi. Sa di m nan. Antouka, n ap mande pou ke tout bagay te klè, bagay pou dimanch. N ap mande pou ke otorite yo e degaje yo kou mèt Janjak pou ankadre mesye Udmo yo, mesye Simo yo, mesye tout mesye ki nan inite inite yo. Wi, men gon pwoblèm SWAT tou. Men SWAT la bon. Alò, gen gon lis de 15 ajan SWAT la ke ke direksyon jeneral PNH lan deside transfere. E se swit, selon enfòmasyon yo, ak Ensibòdinasyon. Bon, nèg yo pa deside te yon ti jan ap fè wondonmon depi aprè operasyon ki te fèt 12 mas lan. Alò, non, se nan, se yo, alò, se nan lwès, non, yo voye, gen yo voye Tomasen, mwen gen yo voye DDA, ki se direksyon depatmantal de Latibonit. Gen yo voye nan USG, alò, yo voye DDO, alò, DDO 1, DDO 1, DDO 2, DDO 1, DDO 2, Tomasen, donk yo transfere 15. Mwen menm, mwen menm, 15 ajan SWAT. Sou sa m ap di la nan sa, ki yo menm, e SWAT atravè lemond, ou pa deplase nenpòt ki jan. Men SWAT kraze, mesye, konbyen ajan SWAT genyen? Ou pa deplase SWAT nenpòt kòman. Lè w retire 15 ladan yo, mesye. Dayè, se le direktè jeneral de la polis nasyonal ki ba l kòmandman, ki kòmande l dirèkteman. Li pa resevwa enstriksyon nan men okenn lòt moun ke le kòmandan an chèf de la polis nasyonal. Lè SWAT. Pou SWAT la sòti, se direktè jeneral la an chèf lapolis la ki pou ba l enstriksyon pou l sòti. Men nan kounye a la, deplase yon ajan SWAT pou voye l nenpòt ki bò, mwen m panse ke se pa yon bon kalkil sou le plan estratejik. Trè byen. An depi de tout sa k kapab pase anndan polis la. Men tou, ajan SWAT, ajan lapolis la, polisye a, SWAT la se yon polisye l ye. Yo kapab transfere w. Wi. Men fòk li byen fèt. Ah, paske Ezayi, mwen menm, m te gen, m fè eksperyans avèk yon ajan SWAT, SWAT ki tonbe nan yon komin byen lwen. Koute, li pa menm ka fonksyone avèk lòt polisye yo. Li pa gen menm fòmasyon. Fòmasyon li pa menm pa pou yo. Kounye a, ou pral di se enspektè a ki chèf li, se vre. Ou redui l an polisye. Senp. Se pa, men ekoute, nan lespri nèg la, nan sa l aprann, nan sesi sela, li pa ka, li pa, gade, m te ka di w beton an pa ka, pa ka byen pran non. Pi fò se enspektè wi, enspektè divizyonè, enspektè divizyonè, enspektè prensipal, oh. 6, 8, nenpòt 10 enspektè prensipal, wi, sa vle di ke 2 enspektè divizyonè epi 3, alò, yon ajan 2, 2 ajan 1. Alò, e mwen m panse ke e transfè de SWAT e atravè peyi a, e li pa dwe fèt nenpòt ki jan. Mentnan, m pa konnen sou ki baz ke direktè jeneral la aji. Men lesansyèl, un fait est clair, c'est que ou se polisye, yo ka transfere w nenpòt ki lè. Wi. Sa se sa pou tout moun kapab konprann anndan peyi a. Wi, wi. Yo, ou se polisye nan nenpòt ki inite ou ye a, ou anndan Palè Nasyonal, ou nan USGPN, ou nan USP, ou nan BOID, yo ka transfere w. Mentnan kounye a la, mentnan pou lè SWAT, SWAT, se ladan nou jwenn sniper, gen anpil sniper anndan SWAT lan. Ah wi. Ok, de fran tirè, de nèg kòmsi ki, se sa yo la pou fè menm. Donk, ou pa ka deplase SWAT la nenpòt ki jan. Sa sèlman m ap di. Ou pa ka pran yon nèg SWAT pou al jere moun k ap batay, sikilasyon, moun gade, moun ki nan mache, moun jere mache. Bagay, non, yon nèg SWAT. E menm jan m ta di w pran sòlda, ou mete l sekirize manifestasyon. SWAT pa pou sa menm. Depi sòlda wè foul moun, e tire l anvi tire. Epi ou mete l nan manifestasyon. E bal l ap tire. W ap pran bal. E nòmal. An.